Tout moun se yon sèl koze, pèp ayisyen kilè n ap leve kanpe, pèp ayisyen kilè n ap di Abraram di sètase, pèp ayisyen kilè n ap ouvri je nou, pèp ayisyen kilè n ap pran lari. Mwen salye nou, Inyon fè lafòs. Mwen renmen salye nou konsa paske se deviz nou e nou dwe respekte deviz nou pou nou ini youn ak lòt. Inyon fè lafòs. Wi. Tout moun ap mande pèp ayisyen pou nou leve kanpe. Pou mwen menm avèk ou leve kanpe. Pou nou leve kanpe. An nou leve kanpe. Men mwen sonje, mwen sonje byen, lè mwen te timoun, lè yo di pral gen yon manifestasyon nan peyi a, se pa t yon ti bagay, se te gwo bagay. Poukisa mwen di se pa t yon ti bagay, se te gwo bagay? Se paske lè yon manifestasyon pran nan Pòtoprens, nan kè peyi a, nan nannan peyi a, pa gen moun ki kapab kenbe manifestasyon sa. Lapolis pa ka kenbe l. Pa gen moun vrèman k te kapab kenbe manifestasyon sa. Poukisa lè sa, manifestasyon sa te ini konsa? Poukisa lè sa, manifestasyon sa te vrèman fò? Alò, rezon an se paske nou te vrèman ini. Kounye a, nou divize. Nou pa ini ankò, nou divize. Nou p ap janm ka gon manifestasyon konsa. Mwen pral di nou sa k fè nou divize. Premyèman, lè ke mwen te konn gen yon manifestasyon nan peyi Dayiti, Manifestasyon sa a te konn tèt chaje, sa k fè sa? Mwen sonje byen, mwen sonje tout bagay. Lè sa, se te Site Solèy. Lè yo di w Site Solèy pral sòti. Lè yo di w konsa ke Lasalin pral sòti. Lè yo di w konsa ke Pele pral sòti. Yo di w Dèlma 4 pral sòti. Yo di w Dèlma 4 ap pase pran Dèlma. L ap pase moun pran moun Nazon. L ap pase pran moun Jeral Batay. Epi yo pral konsantre yo Kafou Ayopò. La nou te ini. Men kounye a la, lè nou di konsa ke n ap fè manifestasyon e nou di pèp la leve kanpe e nou di pèp la ap dòmi, ki pèp k ap dòmi an? Èske nou pa pale avèk pwòp tèt pa nou? Mwen menm se kesyon sa m ap poze nou. Èske se pa avèk pwòp tèt pa nou n ap pale lè nou di konsa ke Ayisyen leve kanpe, Ayisyen ap dòmi? Nou ap pale a pwòp tèt pa nou, paske nou pa ini ankò, p ap janm kapab genyen yon bon manifestasyon nan peyi a san inite sa. Kote pou m ap tande Site Solèy ap sòti, li pral tann Lasalin, l ap vin tann Lasalin devan Sen Jan Bosko. Kote pou m ap tande tout moun Site Militè, Pele ap sòti, y ap rankontre avèk nou Kafou Ayopò. Pandan n ap monte Dèlma, n ap pran Dèlma 4. Epi apre sa n ap monte pou n al Kafou Ayopò epi pou nou monte Dèlma. Moun Nazon ap desann vin jwenn nou Kafou Ayopò. Epi nou konsantre nou, epi nou fè yon bèl manifestasyon. Lè sa, n ap ka pale de pèp. Men m poko janm tande nou fè apèl a Site Solèy. Mwen poko janm tande nou fè apèl avèk Lasalin. Apèl avèk moun mache tèt bèf pou yo pran lari. Mwen poko janm tande nou, nou fè apèl avèk moun Dèlma 4 yo, moun Pele yo, moun Simon Pele yo, moun Site Militè yo, moun Nazon yo, epi pou nou derape ansanm pou nou fè yon bèl manifestasyon. Alò, tout moun ki toujou ap di pèp la ap dòmi, nou p ap dòmi. Nou p ap dòmi. Nou divize, men nou p ap dòmi. Tout moun ki toujou ap di pèp la egare, pèp la pa egare. Nou pa egare. Nou rete n ap gade. Nou an silans, n ap gade, n ap tann pou inite sa fèt, pou nou kapab retire peyi a nan sa l ye a la. Pèp ayisyen m ap di nou yon bagay, nou gon malè ki pandye sou tèt nou. Gen yon videyo mwen te fè, mwen te di nou tout ap pèdi. Wi, si nou pa mete tèt nou ansanm pou manifestasyon sa fèt, nou tout ap pèdi. E lòt gwo peyi yo, y ap bay Repiblik Dominikèn sipò pou okipe e okipe peyi Dayiti. Make l. Make l. Si nou pa pran konsyans, si nou pa sispann nan ipokrizi sa n ap fè a la. Kote n ap pale de pèp, n ap pale de pèp, kiyès ki pèp la? Se pa nou, se mwen menm, se ou menm ki pèp la. Se ou menm ki Lasalin nan. Ou byen konnen se ou menm ki nan Simon Pele a. Ou byen konnen se ou menm ki Site Solèy la. Ou byen konnen se ou menm ki Dèlma 4. Ou byen konnen se ou menm ki Dèlma a. Ou byen konnen se ou menm ki Nazon an. Ou byen konnen se ou menm ki Kafou Ayopò a. Pèp la ap tann pou l kapab fè rekonsilyasyon sa ki pral yon veritab manifestasyon, lè sa n ap wè si peyi a p ap sòti nan sa li ye a la. Men toutotan nou rete nan ipokrizi sa n ap fè youn, bon pèp ayisyen ban m di nou yon bagay, kòman nou fè ipokrit konsa en? Nou ipokrit ata pwòp tèt pa nou, nou ipokrit ata avèk byennèt nou. Nou konnen se sa k ap bon pou nou. Nou konnen pa gen wout pa bwa si nou pa mete tèt nou ansanm. N ap sezi wè inite sa, dyalòg nasyonal sa nou dwe fè a, si nou pa fè l, n ap sezi wè vwazen nou vini sou teritwa nou an. Sa nou pa ta janm reve a, sa nou pa ta janm swete a, ebyen se li menm k ap pase nou, paske tèt nou di twòp pèp ayisyen. Tèt nou di nou pa tande. Nou konnen byen sa pou nou fè. Nou konnen byen s on dyalòg nasyonal. Nou konnen byen se ipokrizi n ap fè lè n ap di o pèp la ap dòmi. Pa gen pèp k ap dòmi. Pèp la nan soufrans. Lè nou ap pale de pèp la, ki moun nou vle di? Nou vle di moun ki anba tant yo? Ti krak moun sa yo, se yo k pèp la? Se yo k pèp la? Ann serye mezanmi. Ann serye. Ann serye avèk peyi a. Ann serye avèk fiti nou. Paske sove peyi sa la kounya la, se sove fiti lan. Se sove pitit ou, se sove pitit pitit ou. Alò, pèp ayisyen, mande nou pou nou pran konsyans. Pran konsyans. Pran konsyans. An nou retire peyi a nan sa l ye a la. Pandan n ap fè inyon. Pandan n ap pale youn ak lòt. N ap dyaloge. E m toujou di yon dyalòg sensè san ipokrizi. Mwen salye nou. Inyon fè lafòs. Ayiti p ap peri. Bondye beni nou. Bondye beni Ayiti.